twa bagay enpòtan ke w pa ka di w se yon kretyen si w pa genyen yo lakay ou kòm valè, kòm vèti. Twa bagay sa yo se yo konstitye lesans menm de yon vi kretyèn. Yon kretyen pa kapab viv san yo. Yon kretyen p ap janm rete kretyen si w pa genyen yo lakay ou. Yon kretyen tou p ap ka rive fè eksplwa tou san yo. Yon kretyen tou p ap janm arive viv yon vi kretyèn objektiv, yon vi kretyèn epanwi san ke ou pa genyen yo lakay ou kòm vèti. Se pou sa nou pral wè avèk ou 3 faktè sa yo, 3 eleman sa yo, 3 vèti sa yo, 3 valè sa yo. Rete pou swiv videyo a jiska lafen pou ou konprann 3 valè sa yo. San nou pa pèdi tan paske nou pa vle videyo a long. Premye vèti a oubyen premye valè a se lafwa. Yon kretyen pa kapab viv san ke w pa genyen sa yo rele lafwa. Ou pa ka di w se yon kretyen san ke w pa gen lafwa. Dezyèm nan, e nou pral pote vèsè ki lye avèk yo pou ou nan yon lòt videyo. Dezyèm nan se la pèseverans. Pa gen kòman ou ka yon kretyen kapab rete pèsevere oubyen ou kapab rete demere kòm kretyen si ke w pa pèseveran. Fò w pèsevere. Paske pèseverans lan se li ki konstitye valè ki pèmèt ou rete o pye de Dye. Ou sipoze yon pèseveran. Epi twazyèm nan se lapasyans. Lapasyans se yon lòt valè enpòtan ankò. Kòman moun pral di w fè kretyen, ou pa gen lapasyans, ou pa gen pasyans. A kontrè de gen moun ki di, a mwen m pa gen pasyans pou anyen, m pa gen pasyans pou m swiv. Ou pa ka pa gen pasyans frè m. Ou pa ka gen pa gen pasyans sè m. Si w pa gen pasyans, ou pa gen pèseverans, ou pa gen lafwa, mwen garanti w ou p ap ka mennen yon vi kretyèn nòmal. Mwen espere w pratike ti konsèy sa yo. Bondye beni.